Salitasyon tout moun, non pa m se Joanne Guercin de Info Salud. Mwen pral pale nou de faktè de risk ki kapab chanje e faktè de risk ki kapab modifye sou zafè kansè nan tete. Toudabò, kisa kansè a ye? Kansè se yon tip de kwasans ki fèt nan tisi an, ki vin koze yon anomali. Donk, ki faktè ki kapab pa chanje? Faktè de risk sa yo, li kapab se laj, egzanp, yon moun ki gen 52 zan, li se yon faktè de risk ki pa ka chanje pou li pwobab, li egziste yon pwobabilite pou li gen kansè. Donk, nou jwenn sa, li pa ka chanje paske laj lan gentan la. Epi nou gen sa k rele antesedan pèsonèl. Yon moun ki te gen kansè nan tete, ki sibi yon chiriji oubyen yon radyografi ekis, oubyen yon kimyoterapi, li gen risk pou lòt tete an gen kansè tou. Gen yon bagay ki rele antesedan familyal. Antesedan familyal lan, li gen pou wè dirèkteman avèk nwayo familyal lan. M kapab di manman, papa oubyen frè, sè. Konsa tou, avèk fanmi elaji ki kapab matant, e mononk, epi nyès, neve, epi avèk kouzen, kouzin. Donk sa se faktè de risk ki pa kapab chanje. Sa vle di, moun sa, li pwobab pou l gen kansè. Sa pa vle di otomatikman li gen kansè non, men etid syantifik e montre ke sa kapab fèt. E faktè de risk ki kapab modifye yo, se fason moun nan manje, epi avèk sa li konsime. Pa egzanp, si l pran anpil alkòl, sa kapab pèmèt li gen kansè, men tou li kapab modifye pwa a si moun nan obèz. Donk, se te tout sa ke mwen te pote pou nou jodi a sou zafè kansè nan tete. Pou rezon sa, m ta renmen ke nou fè plis prekosyon nan sa n ap manje, nan sa n ap manje, epi fè plis egzèsis fizik tou ki kapab ede nou rete an sante e diminye risk sa yo. Donk, mwen kontan anpil, m ap envite nou swiv paj Info Salud e enskri sou kanal YouTube mwen an pou nou jwenn plis videyo, epi konsa nou kapab rete an sante ansanm avè m e plis. Lasante se larichès, se te avèk nou Joanne Guercin. Mèsi tout moun.